Bonswa, bonswa tout moun, e Kenson Nouvote nan kay la. E pou chalè a la, nou pral mete plezi pou ou, ansanm avèk Wa dè Wa, e Madan Wa dè Wa, epi tou Sanon. Nou pral mete plezi pou ou, e nou gon show ki gen pou n vin la, n ap mande tout moun al abòne ansanm avèk chanèl nou an, ki se Kenson Nouvote, Nouvote a ekri NOU, distans VOT. Epi tou, e n ap di tout moun yon gran mèsi davans, ou menm ki pral abòne a chanèl la, ou menm ki pral gade show a, e n ap di w yon gran mèsi davans. Epi tou, nou konte sou ou pou nou rive pi lwen ke kote nou ta swete nou rive a. Epi tou, mèt game nan, kisa w di nan sa? Men, kite l non. Kite l mache. Kisa w di nan sa, mèt game nan? Kite l mache. Hein? Kite l mache, blan. Vini, vini. Vin pale a pèp la. Vin pale a pèp la. Paske sa k pral gen pou l fèt la, se yon bagay, se pou envite tout moun li ye. E n ap di tout moun, e jan nou wè a, se konsa ekip la pral kanpe. Pou moman chalè a la, ekip la pral kanpe. N ap di tout moun, mezanmi. E nou envite tout moun vin nan San Carlos, vin enjoy ansanm avèk nou. E n ap envite tout moun nan show nou nou menm. Nou pa bezwen konn kisa w te ye, ke nou just ap envite w nan show a depi nou bezwen w. E Wa dè Wa, kisa w di? M ap di nou alèz, m ap di nou ret branche, paske chalè a pral antre, n ap gen bagay nan men nou. Nou konn slogan deja, 7 kawo tè au bord de la mer. N ap Ou pa gen chanèl, Wa dè Wa? Nou konnen, tout moun yo konn sa deja, Wa dè Wa, Wa dè Wa Prodz. Konprann non, al abòne avè nou. Pa bliye, e m ap di nou sa le pèp, misye gen yon chanèl YouTube e konsa tou misye gen yon pwodiksyon ki rele Wa dè Wa Prod. Nenpòt moun ki ta anvi fè feyton, anvi vin patisipe nan feyton, mezanmi, Wa dè Wa Prodz la. Mezanmi, e lè fini tou, e gen Wa dè Wa Taxi tou tanbyen. Alèz. E nenpòt moun ki vle, e nenpòt kote w ye, distans kote w ye nan San Carlos la, ou mèt just rele Wa dè Wa e Taxi, l ap vin chèche w nenpòt kote w ye a, epi tou pou negosye ansanm avè l. Ki nimewo Wa dè Wa Prodz? Non, yo konn sa, yo konn sa l ye deja, 9 33, konprann non, 58 09 30. Epi tou, m ap di nou sa, e fen oktòb, tout moun ki bezwen bèl cheve, bagay biznis la pral kanpe rèd. Wa dè Wa n ap nan sant lan. Èske w tande m? Bèl cheve, moun ki renmen fè manikir, sesi sela, lòt bagay yo, yeah, alèz. Tout nèt. N ap kontakte Wa dè Wa, madan Wa dè Wa, epi pou n fè bagay. Rès n tande. Epi n ap kanpe konsa. An sektè prive n kanpe la. Ebyen ok, epi tou, e n ap di tout moun yon gran mèsi ki pral swiv nou sou chanèl nou. E pa bliye mezanmi, bagay la se yon bagay konsa l ye. Moun ki pi fre yo mezanmi. E n ap pase ba yo kado tou, moun ki vini pa egzanp nan show nou yo ki pi fre. E nou pral fè yon tiraj, epi tou n ap bay moun sa yo kado. Epi tou, Wa dè Wa, kisa w di nan sa? Alèz, ou fin pale frè m. E zantray ou ye, konprann non, nou kolabore, konprann non. Moun ki pa vle rele m Wa dè Wa, ki pa vle rele Kenson Nouvote, rele nou Nou Wa. Nou Wa. Nou Wa li ye. Nou an pou Nouvote, epi Wa e pou Wa dè Wa. Epi konsa li ye. Kite l mache. E nou li ye, tonton. Nou Wa.